Bonswa, m vin pale avèk nou sou post mwen te fè sou Sendomeng nan. Trè rapid, m pap rete twò lontan. Ban m di nou, m te di nan post lan, yo di m tout moun se Sendomeng yo ye, kisa n ap fè Sendomeng? M pa t mande nou poukisa nou t al Sendomeng. M pa konnen si se kreyòl mwen an ki yon ti jan lou, or m pale twò dirèk, nou pa t konprann sa m t ap di an, but se pa plas mwen pou m mande nou poukisa nou Sendomeng. Ou konprann, lavi chak moun trase avèk Bondye, nou gen pou nou pran desizyon pou nou menm avèk fanmi nou. Sa ki mache pou nou avèk fanmi nou, nou fè sa nou kapab avèk sa nou genyen yo. Ou konprann sa m ap di w lan, epi m konnen sitiyasyon peyi an, m konnen ni klè. Ou konprann, m panse tout moun konnen ni klè. M pa renmen lè n ap di, oh, paske yon moun dyaspora yo pa konn sa k ap fèt. Tankou, nou konn sa k ap fèt. Ou konprann sa m ap di w lan, nou tout konn sa k ap fèt nan peyi an. Yo te rele m pou m vin jwe Sendomeng. Yo rele m vin jwe Sendomeng, so mwen di, oh, bon, mwen sa y ap fè, sa k ap fèt Sendomeng, paske m ap desann. Se konsa m te di li. Men nou pran li mal, nou kòmanse di m tout betiz, m tande gèt manman m. M di nou tout tan, manman m mouri, m pa ka gèt li, si m te ka gèt li, m ta gèt li, but m pa kapab. E nou pa ka fè m fache lè nou di bagay sa, paske m konnen nou sansib anpil, paske peyi a pa pote okenn posibilite, gen anpil k ap fèt, sa fè nou sansib anpil, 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 anpil. Epi m konprann, like, I get it. M konprann, ou konprann sa m ap di w lan, men Sendomeng se pa peyi nou li ye vre tou, and yo rasis, yo vrèman rasis, m toujou Sendomeng. Lè m al Sendomeng, m avèk Dominiken, epi yo gen defwa yo pa menm konnen m Ayisyen, y ap pale Ayisyen yo mal nan tout fason, y ap pale nou mal, yo rasis anpil. Ou konprann, m p ap menm antre nan sa yo konn ap di, but yo pale nou mal, nou konn sa deja. So se domaj, se la nou gen pou nou ale. Yeah, but nou gen pou nou konnen, li difisil lè w se yon moun piblik, ou vle ede. Tankou, m wè yon moun ap di bagay de Black Lives Matter, tankou m te toujou ap pale de sa, poukisa m pa pale de Ayiti. Avèk Black Lives Matter, se nwa ki pote kole pou yo goumen kont yon sistèm, pou yo goumen kont gouvènman, pou yo goumen kont blan. Nan bagay Ayiti an, w ap goumen pou pèp lan kont pèp lan. Ou konprann, gen defwa m konn ap wè gwo moun k ap fè gwo travay, pèsonaj piblik ap pale de Ayiti, nou la anba kòment yo n ap bwase yo. Menm pèp w ap goumen pou an, se yo menm k ap goumen avè w. Se tankou yon timoun, w ap goumen avèk li pou l benyen, li pa menm konnen benyen an bon pou li, li bon. Ou konprann sa m ap di w lan? So, it's,